Semèn sa bagay la loaded. Gon show la m tande rienke kisa ankò kòman yo rele show sa? Wè Carel fè avèk yon ti DJ yo rele DJ Kenay. DJ Kenay sa se nèg ki pran swen pou l poze nenpòt kesyon. Menm si l konn bagay la fò mal, menm si l konnen l pa byen, l di nenpòt pawòl a bouch li. DJ Kenay sa yo di misye se yon ti milat. E grand fami moun Petyonvil tè dlo yo. E ebyen nèg yo ta relate non on nèg tankou Janmsotba. E Janmsotba ki pa kite dlo nan bouch li. Yeah, Janmsotba pa kite dlo nan bouch li. E Janmsotba pran, a, men sa m renmen nan Janmsotba, kiyès k abiye Janmsotba? Pa ou ka wè la. Janmsotba frè m fon sòt avèk Dolce and Gabbana l sou li, sa pa Dolce. On madoda sa ye, sa e madoda. Gwo madoda l sou li frè m wi, an Dolce Gabbana. Janmsotba, misye sòti ankò. Aprè DJ a akote de Carel avèk show ki rele Rien que Rien que Rien m pa konnen kòman Carel gen aktyèlman men se pa Carel non. Se DJ an ki relate kesyon e apèl Janmsotba te fè avèk pitit Michel Martelly. E sa, sa pral rive ke e nèg yo fè konprann ke e misye son ti soumoun. Men mesye nou pa ka, si l ka rele lòt la 11 è di swa, sa se amitye l. Son sans pou ke nou ta genyen. Sa montre ke on nèg ki pran telefòn rele w a 11 è di swa, omwen 11 è di swa, menm lè si moun nan pa zanmi w ou pa ka fè sa. 11 è di swa, ke w moun nan ta, ou ta menm imajine ke moun nan ap travay de nwi, si w pa gen yon sètèn abitid, ou pa ka rele l a 11 è di swa. Donk se zanmi ki ka rele yon zanmi apati de 10 è di swa. Mwen apati de 10 è, si m bezwen yon moun m pa tèlman amitye avè w, m ap tann demen maten aprè 9 è pou m rele w. Men 11 è di swa, fò m asire m ke ou te nan lari an, m te gentan pale avè w, m te di w m ap rele w. Si je m klè, m ap rele w. Pa kont, si nou wè l rele l konsa, nou pa ta menm bezwen ap fè skandal, e m ap gade e yonn nan gravite ke nèg yo fè ankò nan bagay cho yo a, e fò Carel kontwole ti DJ sa ap kote l lan, atansyon hein. Ou pa ka ap krache sou yon moun ki mouri. Jimmy Danger mouri. Mwen menm Jimmy Danger pa t janm te konn di anyen de byen pou mwen. Men atansyon jodi a m pa gen anyen m pral pale de, m pral krache sou kadav lan. E mwen garanti nou, san fè pledwari, si l te prezan nou pa t ap menm pran chans. E sa pase la a wi. E donk, gon lachte kay nèg yo. E DJ Kenay sa selon moun ki konnen m pa konn misye trè byen, pa enfòmasyon ke mwen genyen. Lè nou rale Janmsotba nan jan nou rale l kòm ti soumoun nan, nou pa ka pyetine moun konsa. Sa pa moutre ke nou oblije renmen moun. E si se konsa n ap kontinye, cho nou ap fèmen. Tande byen sa m di nou an. Tande byen ke l te Carel Pèd, ke l te DJ Kenay, Dadou voye mesaj. John met sa sou koupe mwen. Met sa sou koupe. Si se konsa n ap kontinye rale moun pou nou imilye moun nan bagay nou an. Mwen m di nou se lagè n ap, se yon lagè nou deja kòmanse. Li klè. Des approches ke nou ap gen pou n fè de moun, si n ap fè l, si nou pa ka fè l, fè l byen. Nou pa atake m pa gen pwoblèm pèsonèl avè nou. Men nan nivo ke nou rale Janmsotba san m pa fè pledwari pou li, anpil moun kapab wè sa, dayè Janmsotba pa zanmi m, m pa bezwen zanmi Janmsotba. Men jan nou fè l lan, ki fè l sòti avèk tout fraka nou wè l sòti la yo, nou mande l, nou merite l. E pa paske kòmsi nou pa t ka pale de li. Men sa ke nou vin pran e fè repetisyon de bagay y abitye di de Carel, e se Carel ki pran tout frap yo, paske pa gen moun ki konn ti DJ a, nèg sa yo pa janm jwe pou, pa janm jwe anndan yon klèb, m pa konn kote yo DJ. Antouka, donk anfèt, nou pa ka fè sa. E pa paske Janmsotba gen rezon nan tout sa l di, men nou ensilte l pou ke li vini pou l sòti, fè sòti fraka sa ke l fè a. Se pa mizik Harmonik la non. Mizik Harmonik la yon mizik ki swave, swave li ye. Fraka se yon mizik swave, bèl bagay nèt. Donk se sa ke nou menm, se sa ke jodi a nou kòmanse, si m pa konn si atansyon n ap chache nan bagay tèt anba nou an, si se pran nou bezwen kontwòl sitiyasyon an, e mwen m ta, mwen m swete di avèk Carel Pèd. Se lè m wè Carel Pèd, mwen gen, m kapab, li salye m, mwen salye l, san nou pa gen etwat konvèsasyon, ke l pran kontwòl cho a, mete DJ Kenay deyò, Paske misye gentan fè anpil dega an lagan. Si w bezwen rete, brother. Se yon mesaj oubyen rele l pou w wè misye amelyore langaj li. Se sa m ka ba ou kòm konsèy. E sa se yon pinga, sa m ba w, sa m voye di nou an. Paske la Florid, sa n ap fè a la, nou pa ni Tomasen, nou pa Petyonvil, nou pa nan tèt dlo, donk sa se Florida li ye. Fò nou jere sa. Nou pa ka kòmanse ap fè dega, rale moun pale tenten konsa nou vle. E gen de moun ki ka al nan cho nou poutèt vye Didye tèt anba sa w pran met kote w la Carel. W abitye fè l pou kò w e fè bagay ou a le maten. Jere bagay ou a, jere cho w, ou gen kapasite jere.